Dènye jou sa yo la, se rekò sèlman k ap mete nan etchenmay la. Aprè Chichi te fin gen 46.5 K moun k ap swiv live li an sou Instagram, kounye a gen yon nouvo rekò ki mete sou Instagram ankò e rekò sa se Rutshelle ki mete l. Gade videyo a jiska lafen pou kapab gen plis detay. Pou moun ki pat konnen, Rutshelle se premye atis nan etchenmay lan ki arive fè 1 milyon abone sou Instagram. Gen anpil lòt moun ki tap goumen pou yo fèl men se Rutshelle ki arive fèl an premye nan etchenmay lan sou Instagram. Jodi an la Rutshelle kontan, tout fanatik Rutshelle yo kontan paske Rutshelle resi bat rekò sa ke tout fanatik yo tap tann pou Rutshelle mete sou Instagram nan ki se 1 milyon abone. Depi avan yè tout moun ap tann 1 milyon abone sa, moun ap edel pataje, fè lòt moun abone e jodi a menm li rive fè 1 milyon abone sa. E li se premye atis nan etchenmay lan ki arive fè 1 milyon abone sou Instagram. Sa merite pou n bat yon gwo bravo pou li pou efò l nan etchenmay lan paske se gras avèk talan l tou sa ki fè jodi an la li kapab rive a 1 milyon abone e li se premye atis nan etchenmay lan ki fè 1 milyon abone an. Kounya la nap swiv pou n wè ki dezyèm atis nan etchenmay lan kap arive fè 1 milyon abone. Bat yon gwo bravo pou Rutshelle pou rekò sa ke li mete an. Epi pa bliye toujou abone avèk paj atis yo pou n kapab ankouraje yo paske se gras a nou menm ki fè Rutshelle arive fè 1 milyon abone jodi an la e avan ane a fini si n gen volonte nou kapab fè plizyè lòt atis fè 1 milyon abone ankò nan etchenmay la. Se te enfòmasyon sa m te pote pou nou, m panse ki t ap enterese nou. Pa bliye bay videyo a yon like si w te renmen l, pataje l avèk zanmi w fanmi w pou yo kapab konn rekò sa a Rutshelle fèk mete nan etchenmay lan. Kite yon kòmantè pou kapab di nou kisa w panse de rekò Rutshelle lan, epi tou pwofite di nou ki atis nan etchenmay lan ou t ap renmen fè 1 milyon abone ankò nan ane 2020 sa. Mèsi a ou menm ki abone ak chanèl la deja, e ou menm tou ki poko fè sa, n ap mande w pou w fè sa paske w ap toujou jwenn bagay k ap enterese w sou chanèl la konsènan atis nou yo. Tchaw, n ap tande vwa m ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl lan.